Ou pa wè sa Cristiano fè Portugal? Wyclef, bon, m tande Morvan di menm on kav misye pa fè. Bon, menm on tonèl misye pa fè Kwadèboukè non. E m tande l se megasta mond lan, milyonè, m pa konn milyadè, m pa konnen, m pa konnen. Epi moun la vin pase moun nan betiz, epi wè li gen yon pakèt moun menm ki mal konprann, m tande, kounye a m tande li fè yon ti pale, ki lang Wyclef pale pi byen menm? Ayisyen li ye m pa konnen, paske m tande misye ap fòse pale yon kreyòl tèt anba, o m tande si CNN pale ap gang, li ka pale, sa k anpeche w pale avè yo? Mesye sispann blòf la tande. Sonje m di nou jodi a gen yon lòt jenerasyon ki la, TT la Morvan la kounye a. Pat gen sa otrefwa sou rezo yo. Ok Pat genyen l Pat genyen l otrefwa sou rezo yo ap fè nou pa vle wè nou men pat genyen l donk demagoji sa yo fò n sispann dayè ou pa ka Wyclef Jean nan yon bagay milyonè w ye menm yon ti spòt ou pa ka fè pou bay nan kominote a pou yo pase pou yo motive moun pou ou. Bann blofè. Yo pa respekte moun ditou. Kounya m gon emisyon, gade blag map bay la gade valè moun ki konekte. Pou yon nèg ap fè ba yo nan New York, yo pa janm envite, yo pa fon ti spot. Men nou kokorat mesye, nou raz anpil mesye. Pèmèt m di n sa men son verite. Nou kokorat anpil wi. Nèg yo ap fè ba yo menm yon ti spot piblisite ke yo pa ka peye fè. M bon m ta pase l pou yo gratis nan emisyon m nan. Son bagay peyi kap regle. Kounya l pou ekip blofè met ladan li pa vin oh bagay kounya m tande oh Wyclef kraze bagay sa l di CNN pa la bon dat kiyès k anpeche Wyclef pale avè w bon l ap fè pwomosyon pou yo ou kwè l di se mariwana l pral plante kwadèboukè pou nèg yo la non misye di w kwadèboukè la pil tè epi sa sèlman l wè l ka fè se mariwana l pral plante ladan l sa sèlman l wè l ka fè wi. Li pa gade Akon non kap fè bagay nan peyi l bèl bagay li pa gade Sadio ti Sadio Mane li pa gade l non li pa gade Cristiano Ronaldo m pral Portugal la trè byento lè m gen ti bagay nan men mwen e nan otèl Cristiano m pral dòmi e m te wè Carel ladan l avan e pa Carel pèd non. Lòt Carel Brezil la. M te wè l ladan l avan l ap byen pase. Ou konprann li fè bouch mwen kouri dlo. Al m pa bezwen konn akò 21 desanm nou te siyen. Se bobin. E si nèg konsa yo pa pran men yo la, tout ap kraze, ap depatcha, yo pap gen yon ti pouvwa, yon pip tabak nan men yo la. Kite yo vin bat kò yo la. Dayè m di w blan pa nan konsèy vre. Wè m di blan pa vin di m o te. Se blan, wi se blan kap dirije nou la. Se blan. Se premye minis yo e yo deside. Sa di, se met kò n tou piti. En si n vle goute yon ti bagay, paske n pa itil peyi a anyen. Se yon ti souse n vin fè. Donk met kò n tou dousman. Si n pa vle konsèy la depatcha la. Sa di, si n kite nèg ki te voye n la ba n presyon, se nou kap wè l. Paske la fò n bay peyi yon ti kout men, nou soufri twòp, nou soufri twòp, fò nou rale yon souf ak peyi an la. Ou konprann? Epi nou pral gade sa talè, e n ap fè yon kout tèt nan Gonayiv, nan Gonayiv kote ke gen yon bon pati nan mache piblik Gonayiv la ki pase anba flanm dife jodi a. Byen bonè maten an. Soti yè swa pou rive maten an la, gwo dife eklate nan Gonayiv. Jiji frechè ba yon ti kras melanje, n pral gade sa talè. E maten an, jan m te sinyale l sou paj Facebook mwen, kote m te di moun yo evite kafou ayewopò a. Alò sa k rive, kite m raple moun ki ann Ayiti sa, bon sitou kèlke ra ki itilize entènèt, pa gen kouran. Pa gen kouran, sa vle di menm entènèt se monte desann li fè Ayiti. Nèg la annik monte sou Facebook, li ekri sa l vle. Gon nèg ki di, a m fèk sot pase la pa gen anyen. Epi dife ap kankannen bay malerèz wi ki nan kafou a. Li di, o m fèk sot pase la TT pa gen anyen. Se yon peyi difisil wi. Paske mwen menm m gen entènèt 24 sou 24. Sa di m gen mwayen konekte ak peyi a pase w. M di w kafou ayewopò gen pwoblèm. Kounye a w di, o m fèk sot pase la, ou konprann, pa gen anyen. Chè, men sa di anpil papa. Eben plizyè koze pale, dayè m pral fè n menm tande yon son, paske lè m pale avan w kouri demanti fò w al chèche enfòmasyon. Ok! Se pa konsa konsa kamyon arete l pran dife a selon sa ki di. Ta sanble se yon kamyon gaz ke nèg yo te vle detounen, misye gen l ap fè dwondonmon l pa t vle kanpe, e yo tire sou tank kamyon an, li eklate, li ekspoze. Selon sa atè a rapòte, e dayè gen moun ki pale de sa ke m pral fè n tande menm talè. Ok? Sa vle di, avan w kouri demanti sa TT di, chèche bon enfòmasyon. Ok? Nou pral gade sa. E answit, remake depi avan yè, gon dosye sou rezo a la, nou pa pale de li. Nou t ap eseye konprann bagay la pou n konn kisa l ye. Se dosye Sitadèl Laferrière. Ou konn poukisa m pa pale de dosye an? Ke jodi a m pral fè yon ti pale sou li. M gen enpresyon nou se yon pèp modi. Men m pa kwè se paske nou modi non. Se tou senpleman se yon ekip manfouben nou bay dirije nou ki pa gen dimansyon pou dirije nou. Paske Sitadèl Laferrière, Sitadèl Wa Henri Christophe, se pa yon bagay ki fèt konsa konsa non. Pou mwen menm sa se yon mèvèy li ye wi. Sa vle di, m pa ka konprann pou Sitadèl la nan Milo, atè a la, atè a la nan Milo, la nan depatman Nò a, pou l pa sèvi yon referans an tèm datraksyon touristik. M pa ka konprann bagay sa a. E sa fè n p ap janm renmen TT. Alòske n pase tout tan n sou pouvwa nou n ap banbile zòn lakay nou, nou pa aranje n omwen pou gen yon vizibilite alekstra. Lè yo al tante vòlè 2 pyès kanno, epi nèg pale anpil, pale anpil, men atansyon! Men ki trètman n te janm bay Sitadèl la? Èske n te konnen depi 1982, Sitadèl la li klase kòm patrimwàn mondyal nan l'UNESCO? Èske w te konn sa? Depi 1982, Sitadèl Wa Anri Kristòf la, li plase, li klase kòm nan patrimwàn mondyal de l'UNESCO. Èske w te konn sa? E kisa n fè de li jodi a? Paske yo al vòlò 2 pyès kanno epi m wè tout nèg ap twite, pale anpil etc. Men se kisa n fè de li? Jean Claude Duvalier lè misye antre an Ayiti, byen ke misye li pa t misye pa gen notoryete pou l ta di sa, men gade l gade l wè misye di, misye di men qu'avez-vous fait de mon pays? Bagay sa fè pale anpil. Men misye se yon verite l gade peyi a, se vre te gen ti pwoblèm, men misye sonje se pa konsa l te kite peyi a an 1986. Lè misye retounen l gade l wè Ayiti a, l di o! Mesye men se kisa n fè ak peyi m nan la a? Gen moun ki fache paske misye di sa men se yon verite l bay. Bon sa n fè ak peyi a vre? Kòmsi nou pran peyi a nou plonje l nèt nan labou? Bon, n ap vin sou sa talè, paske fò nou fè yon ti pale jisteman de Sitadèl Laferrière la, otreman di Sitadèl Henri Christophe, nou pral gade poukisa yo te konstwi li menm. M pa rantre nan detay non, sa se Wilky Toussaint. A e pati Wilky Toussaint. An m bay misye respè l. Ou wè pa egzanp, Wilky, fò w voye videyo. M poko jwenn li, fò m chèche l. Paske misye te fè yon bon rale sou Wyclef. Ou wè m pa pale de misye? M wè se yon ka pèdi, bon jan yon ka pèdi. M pa pale de li. Men bon, li pa ayisyen non. Ou wè nèg vin fè demagoji nan New York la, m pa konn sa non. Se nan dènye jou a epi m wè nèg ap envite. Nèg yo pa respekte moun ditou non papa. Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon, w ap jwenn tout sa sou paj pa w la Bric-à-brac info.